Sou plan ekonomik, peyi a pa pote l byen ditou. Sitou avèk dènye evenman peyi lòk yo, lè nou oblije fèmen peyi a, sitiyasyon ekonomik lan vin pi difisil ankò. Nou pran anpil mezi pou nou goumen pou soulaje moun ki pi fèb yo. Nou pran mezi, nou konnen mezi ministè ekonomi ak finans te pran avèk bank santral yo. Men, nou dakò ke mezi sa yo, yo pa ase. Paske lajan pa antre kòmsadwa nan kès Leta a, paske dwàn ak DGI fonksyone oralanti e ayewopò nou yo fèmen. Yo te fèmen depi 19 mas nou te pran desizyon yo pou rive jiska jodi a. Tout biznis lakay nou te oblije fonksyone oralanti ak mwatye oubyen on ka anplwaye pafwa. E gen nan yo ki te oblije fèmen pi bonè. Anpil lòt te oblije fèmen pòt yo nèt. Tankou otèl yo, pa egzanp. Sektè touristik la pran gwo frap. Mwen konn sa. E se pou sa, minis touris la, nan dènye konsèy dè minis lan, li mande pou gwo jefò fèt nan nivo gwo otorite Leta yo pou n wè kòman nou kapab ankadre moun sa yo. E minis lan gen chaj ak responsabilite pou travay ak sektè touris lan pou prezante bon jan pwopozisyon pou o pli wo nivo de Leta nou ka jwenn kouman pi bon mannyè pou n fè aplike yo. Nou te gen plis pase 57 mil moun ki t ap travay nan faktori, nan sektè soutretans lan. Kowonaviris lan, sonje nou te oblije te prèske fè 20 a 30 mil nan yo fè larelèv, sa vle di chita lakay yo. Sa vle di, se prèske 20 mil anplwa ke nou te pèdi. Nou pa ka kontinye pèdi plis anplwa ankò nan peyi a. Sa ap kondwi nou nan yon dezas ekonomik, yon dezas sosyal. N a pral tonbe nan yon twou ke pèsonn p ap ka ede nou soti ladan l. Ti machann yo p ap ka kenbe. Tout lòt piti ak mwayèn antrepriz yo pral fèmen. Fanmi ayisyen yo p ap ka fè fas ak responsabilite yo. Nou menm nan Leta a, nou twouve nou nan yon gwo dilèm ant relouvri peyi a e kite l fèmen. Nou konnen pou te jere kowonaviris la, anpil gwo desizyon te pran, anpil ekipman, materyèl te achte, anpil sakrifis te fèt pou yo te rive nan peyi a. Sa vle di, se paske n te konnen kon yon jou, tankou jodi a, fò n te vin kanpe pou n te vin di pèp la. Zafè maladi a, li pran yon lòt faz, nou pral oblije jere l yon lòt jan tou.